An prezans mwen la jodi a, genyen Tonia Blo ki se yon detni epi ki te ansent, ou di mwens ki akouche yon bebe pandan ke li an detansyon. Donk, akoz de sitiyasyon ke prizon an ye, nou pa ka pran yon bebe pou n kite l ap grandi nan nivo prizon an, men nou te vle vin gade kòman sa ye, pou ansanm avèk otorite de tutèl mwen, pou n konnen kòman n ap avanse sou li, paske nou ta kapab di ke m pale a minis lan, e minis lan te di mwen ke pran tout dispozisyon pou m gade pou m wè kòman ke m kapab eseye rezoud pwoblèm sa. Donk se prezans mwen la, se bi prezans mwen la nan Sermicol jodi a. Sa k fèt lan, mwen pa kapab aji nenpòt jan, paske enfraksyon an, li pa vrèman depann de mwen menm kòm komisè gouvènman pou m ta bay detni an yon libète. E se poutèt sa nou pral gade ansanm pou nou wè ki kote ke nou kapab fè bebe a evolye e kòman nou kapab fè pou dosye detni an li avanse pou l kapab konn sò pa li pandan ke li menm li twouve li an detansyon la. Yo toujou di nou ke sante a pa t nòmal, paske nou te vin la 23 desanm, nou te konnen ke sante a pa t nòmal. Men nou pa ka fè nenpòt bagay paske lajistis la gon jan l fonksyone. Donk gen yon moun ki viktim, gen yon moun ki desede. Donk nou pa ka annik rete pou n libere l. N ap fè sa lalwa di nou pou nou fè nan kad dosye a. Sa lalwa di nou pou n fè, n ap fè l, men sèlman konnen ke li la, men gen yon moun ki viktim tou. Donk, nou sipoze, paske le commissaire du gouvernement, c'est le représentant de la société. Donk, li la non sèlman pou moun ki an detansyon an, men moun ki viktim nan tou, li dwe jwenn reparasyon. Li dwe, e reparasyon an gen plizyè fason ke l kapab jwenn li, paske c'est le commissaire du gouvernement ki la, li menm, pou li mande sa ke l dwe mande. Donk, ce qui veut dire que nou pa kapab aji nenpòt jan. Sa lalwa di nou pou n fè a, se li menm n ap fè.